L'ombre du mensonge se yon epizòd ki reyalize pa Alexa Esther, sou le nom de Jenny Queen tout moun konnen deja. Gad yon bèl fanm mesye, waw, bèl nen pwenti, humm, bèl plimaj, waw, bèl koulè, anfen, sa ka rive nou rayi l vre wi. Nou di l pa konn pale, men se fason l pale. Li pap jamè stab de tout sa ke nou di de li an. Denigre l pa denigre l, l ap toujou la, l ap travay, moun ki renmen l yo ap toujou swiv li. Epizòd L'ombre du mensonge se yon epizòd ki gen nannan, li gen venn, li gen sann. Sa vle di, 2023 la pa gen lòt ke Alexia Esther sou le nom Jenny Queen. Se pou li li ye. Epizòd sa kòmanse fann moun e l ap fèk kare fann moun. Sa se yon ti goute nan pati 4 la ok. Mwen espere ke nou pral tande tout vokal yo sou chanèl Walker la. Pa bliye abòne avèk chanèl sa pou mwen tou ok. Ou di w renmen Jenny Queen, ou di ou renmen l, ebyen abòne avèk chanèl sa. Konparezon and prank media aktyalite mix la. Se nou l ye.